epi Bondye ap delivre yo, pa sa? Alò, menm polisye yo, si polisye a ka gen kè pou l di, ebyen eskize, m pa t wè si e te ou menm. Bon Samariten m konnen. Ou konprann, m pa kenbe Okap sou kè. E m panse mwen menm, m renmen Okap pèsonèlman. M renmen Okap. M panse Okap gen yon ekip moun, ou konprann? Okap gen yon pakèt moun ki sipòte. E m pa regrèt dèske m t al Okap. M tounen paske mwen gen bagay pou m regle, ou konprann, fèt mwen, fò m wè si m te ka jwenn yon vès la pou m ka mete m fre la, fè yon ti foto lage sou Facebook. Men, m di mèsi avèk tout moun. M di Bondye mèsi, se pa yon mal ki rive. M di Bondye mèsi. Ou konprann? Alò gen moun ki pa konnen m al plizyè kote deja wi. Moun k ap di m yo, m al plizyè kote deja wi, m gen pou m tounen. M gen kote. Ou menm, chak moun ki la anba live la, silvouplè rann nou yon sèvis, mete kote w sòti an Ayiti. Tout moun ki anba live la. Ou konprann? Mete kote w sòti anba live la. Tout moun ki la mete kote w sòti. E son jodi a m pral fè yon, m pral bay yon donasyon nan lari a avèk moun, pou tout moun ki la. Ke jan m di w la, mwen vale mo, mwen bwè mo a. Ke pa gen moun ki renmen m nan. Bon, sa e vye pawòl yo ye. Ou konprann? Alò, m ap bat. Se pa di pou m di l non, men se lè m nan pozisyon kote m pa kontan pou m kenbe bouch mwen. Di m di la pa sinifye anyen, men se lè m nan pozisyon kote yon bagay pase m pou m ka kontwole bouch mwen. Ou konprann? So, m mande nou padon ankò pou pawòl sa yo m konn di a. Alò wi, wi polis yo pa t sipoze aji konsa. Wi, sa nou klè nan sa, mete atè a pa t konsa. Men petèt ke li te gen dwa nan avantaj mwen tou, si se yon moun ki t ap fè m yon bagay yo te rele pou mwen. Ou konprann? Alò, anpi polis yo te di eskize tou. Alò wi, bon, sa fè m panse Bondye te fè moun a machin yo vini pou m pa t viktim. Men m pa t ap viktim nan sans paske Bondye avèk, Bondye pwoteje m. Youn nan bagay tou, lè m nan yon sitiyasyon, sa yo di m fè, m ap fè l. M viv nan gwo peyi, m konnen ke lè m vin kote, yon polis vin sou mwen, m konnen pou m pa ba l repons, m konnen ke pou m antann avèk li. Sèl si moun nan ne pou l tire, pou l tire m menm. E Bondye p ap bay pòt. Ou konprann? Alò, m ap tounen Okap. M ap tounen Okap. Wi. M di mèsi avèk Tiwa ankò, tout moun ki sipòte. M di mèsi avèk tout moun ki konn gen pwoblèm avè m. Lè yo fè yon kòmantè, m bloke yo. Ki rele moun, ki di moun konsa ke Mackenson gon pwoblèm. Alò, m panse ke, m toujou di moun sa, lanmò pa ladann. Lanmò pa ladann. M toujou di moun sa. Nenpòt pwoblèm ou gen avèk yon moun, lanmò pa ladann. M toujou di moun sa. E mwen menm, nan nenpòt sitiyasyon, m toujou di moun sa. Nenpòt sa w gen pwoblèm avèk yon moun, yon mizantant, lanmò pa ladann. Mal pou pitit li pa ladann. Mwen sa yo. Ou konprann? Lanmò, ou konprann? Sa yo pa ladann. Men se bagay nenpòt lè. Yon moun ka fè m yon bagay, men m pa ka swete mal pou pitit ou. Lè m swete mal pou pitit ou, e pitit pa m yo. Lè m swete lanmò pou ou, e mwen menm m ap mouri tou. Non. Non. Alò, j'ai été vraiment, j'étais saisi. Parce que je n'ai jamais zam a pwente dans mon figi deja. C'est pour la première fois. Ou konprann? So, tout moun ki la. Lajan twòp, retire ladan. Sa m pral fè avèk tout lajan sa a? M gon moun ki la pot melon pou mwen. Moun yo vrèman saj menn. Pase yon moun ki gen fanm Okap nan men w, ou gen fanm wi pa, wi dou, pa. Sa ki genyen. M renmen Okap. Mèsi ankò tout moun ki te konsène. Ou konprann? E tout moun ki la di ki kote w sòti. Alò m ap toujou di Bondye, m ap eseye fè sa lè m nan pozisyon. Ou konprann? Alò m di yon moun sa, si m tande yon bagay fè klik, m ap eseye. Men m bloke a vin bay nan avantaj mwen. Wi, m pa vle pase nan komisarya, paske si w pase nan komisarya li danje. Paske si w vin nan yon zòn ou di se bay ou vin bay, w ap mete tèt ou an je. Pa avèk tout polisye, pa ka gen kèk, gen bon polisye gen move polisye. Ou konprann? Petèt mayo a m ka konprann, men pase nan komisarya l p ap bon pou mwen. M renmen Okap. M renmen Okap. Ou konprann? M pa gen pyès move feeling non monchè. M pa gen pyès move feeling. Pa gen moun ki te fè m anyen sou wout lè m t ap vini an. Ou konprann? M pa gen moun ki te fè m anyen ki mal. Yon ensidan pase. Se tou. Valè moun Okap ki sipòte nou. E Okap ki gen dyaspora. E Okap ki gen dyaspora sòti. Bon, si m al Okap, si m youn al Okap, m pral Okap ankò. E m gen mal Okap, m gen mal Wanament, m gen mal Lenbe. M byen di l Lenbe. N ap kontinye travay la. N ap kontinye travay la. Ou konprann? Epi m di tout moun tou ki rele, ki di m eskize. Moun Okap, M kontan fè eksperyans la, paske m pa t konnen nou konsa. Alò, gen, lè m te fè plizyè kote, gen de se de kote ki te bon mwen. M t al Gwo Mòn, moun Gwo Mòn te vrèman bon mwen. Ou konprann? M pa ka menm di moun yon kote pa bon, paske chak kote gen bon moun, gen move moun. Yon ensidan ki pase pa ka vle di yon kote pa bon. Ou konprann? Non. E Lisa Louis di Mackenson te gentan di se NBS. Alò se jan polisye a rale zam nan epi l di kouche, kouche. Si kounye a m pral kanpe, m pral pale. Ou konprann? Li, se nèt lè m atè a, li m di se NBS. Nou pa t sonje sa NBS. Ou konprann? Se lè m atè a. Ou konprann? Lè m atè a. Ou konprann? Ou konprann? Wi, l twòp retire ladan l. Wi, Madikta bloke a. Vital, m di w mèsi tou. E tout moun, Madeleine Janvier, pakèt moun ki te konsène. Ou konprann? E se Pòtoprens m ye la. M ap eseye tcheke vès la. Antouka, se fèt mwen le 6 desanm. Men se pa fèt mwen non sèlman. 6 desanm ap fè m 11 an nan travay la. Ou konprann?